Mes bien-aimés, mes frères et sœurs dans le Seigneur Jésus, maten an ou menm k ap patisipe avèk nou sou chanèl sa a, alelouya, nou vin pote yon preskripsyon pou ou menm. Paske souvan pafwa maladi an nou la, n ap mache kay tout medsen, n ap chache tretman, epi tretman an la avèk nou, gerizon an la avèk nou, men nou mal konprann. Maten preskripsyon sa a nou vin ofri a ou menm ki se yon bon medikaman, nou kapab fè reklam de li menm. Nou jwenn li, se nan Lik chapit 13, e n ap kapab di w ale nan, kòmanse nan vèsè 11 lan jiska vèsè 13 lan. Lik chapit 13, vèsè 11 lan jiska vèsè 13 lan, a kontinye. Se la preskripsyon nou pote l ba ou maten an. Preskripsyon sa a ki se yon sewòm. Sewòm sa a, daprè vèsè sa a ke w sot li an, kote ou jwenn istwa fanm sa a ki te gen yon maladi, yon maladi koukounan te tonbe sou li menm, ki te rann fanm sa a, li te gen yon espri koube. Men Labib pa di nou si li te fèt avèk li, men li presizeman, Labib rakonte nou fanm sa te gen 18 an depi l te avèk espri koube sa a sou lavi l. E fanm sa a te toujou nan sinagòg la, li te toujou tout kote, li te toujou kay tout medsen, li t ap chèche pou l wè si l te kapab jwenn gerizon nan kò fizik li ki te gen yon espri koube. Kwè lè nou pale de espri koube sa a, ou kapab konn rankontre kèlke moun k ap mache tèt yo atè, atè nèt. Yo pa, yo grandi konsa, yo pa ka, tèt li pa ka leve gade anlè, se sèlman atè. Enben, fanm sa se te yon sikatris konsa ke l te genyen. Men l te gen 18 an avè l. Epi nan jou saba, alelouya, maten nou vin pa vin pale de relijyon. Paske relijyon fè nou du tò, relijyon fè nou mal, relijyon mete nou dozado, relijyon pafwa rann nou vin ipokrizi. Bagay la la, nou wè li ta dwe fèt, men piske se pa, se de relijyon, nou pa fè l. Jezi Kris te antre nan jou saba a nan sinagòg la, alelouya. Li te wè fanm sa a. Amèn! Jezi Kris te sèlman prezante l devan fanm sa a e l te di, O non de Jezi de Nazarèt, espri koube sa a depi 18 an sa a, m chase l! Li te enpoze fanm nan men, e tousuit li te di espri enfimite sa a, li di fanm nan, Ou dwat kounye a, e m adrese, e ou delivre anba enfimite sa. Maten an nan preskripsyon an men sewòm nan. Preskripsyon an nou bay li pou tout moun. Depi w vle vin goute, vin goute pou w wè. Paske kèlkeswa espri w te koube, fizik ou te koube, lavi w te koube, kèlkeswa jan w te koube a, nan mantal ou koube, ekonomik ou koube, sosyal ou, kèlkeswa jan w santi w koube a, se sèl preskripsyon sa a, sewòm sa a, lè w bwè l, li kapab drese w. Sewòm sa a, se li sèlman k ap drese w lè w pran sewòm sa a. Alelouya! A, maten an, se pa sèlman, sewòm sa a, li pa preskri sèlman pou fanm nan ki te gen 18 an an, ki te jwenn li, men li preskri a tout moun. À tous ceux qui l'ont reçu, a tout moun, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, si w chaje, amèn, espri piton, espri koube, kèlkeswa espri an, enfimite an, depi w pran sewòm sa, alelouya, sewòm sa, li kapab rann ou vin dwat, fanm nan te vin dwat, paske li te pran preskripsyon an, li te bwè sewòm nan, e maten an nou vini ofri w sewòm sa. Tout moun ki vle drese, kèlkeswa sou plan ou santi w koube ou vle drese, maten an sewòm nan pa lòt bagay, se Jezi de Nazarèt. Ke Bondye beni w, ke Bondye kapab rann lespri ou, zye w ouvri, ke Bondye kapab ba w plis entèlijans pou konprann. Se vre, medsen an, li kapab ede w avèk kèk maladi, men nonm ki geri tout maladi an, kèlkelanswa sou fòm li te vini an, li rele Jezi de Nazarèt. Bòn jounen dan le Senyè a tout moun ki pral tande nou. Se sèvant ou, sè Théophile Elisabeth. Alelouya!